Salut tout sipèb abòne m yo, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Ok, m ap remèsye tout moun ki fenk abòne avèk chanèl sa. M ap di nou, nou p ap egrèt. N ap pote bèl videyo pou nou ke n ap satisfè ak chak grenn videyo nou lage. San nou pa pèdi tan, n ap antre nan sijè prensipal jodi a. Ok, ou pa ka gen yon bon telefòn nan men w epi ou pa ka fè yon bèl foto, ou gen yon iPhone 12, 13, 11 nan men w, whatever iPhone li ye, ou pa ka fè yon bèl foto sou telefòn ou. Ou konnen depi w ap swiv John B Tube, w ap jwenn tout bagay. Yes, yes. Avèk telefòn ki nan men w lan, m pral montre w kòman pou fè photoshoot sou telefòn ou an. Kòman pou regle kamera telefòn ou an pou fè bèl foto pwofesyonèl. Ok, san n pa pèdi tan, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, yow, sa k pase ou poko fè sa? Ok, n ap pran poz la, n ap tounen. Abòne avèk chanèl la kounya la. Ok, pou n fè sa, kisa n ap fè? Nou prale nan reglaj, n ap desann, n ap desann, n ap desann. Apre sa, nou prale nan aparèy foto, kamera. Apre sa, nou prale anlè nèt nan fòma, n ap klike sou li. N ap mete l nan haute efficacité. Apre sa, n ap sot sou li. Dezyèm bagay, nou prale nan enregistrer une vidéo, n ap peze l. Apre sa, n ap mete l 4K a 60 IPS. N ap tounen. Apre sa, n ap aktive enregistrer le son en stéréo. N ap aktive tout sa yo. Apre sa, gri, n ap aktive l. Mise en miroir de la caméra avant, la w aktive l. Pou lè w ap fè yon selfie pou l pa parèt, pou figi w pa parèt kwochi. N ap aktive afficher les éléments hors de cadre. Hors du cadre. N ap aktive sa, n ap aktive Smart HD. Zanmi, se yon kamera pwofesyonèl ou gen nan men w la wi. Al fè yon foto. Lè w fin aktive tout bagay sa yo, al fè yon foto sou telefòn ou an, w a ban m repons. Photoshoot sou telefòn ou, w a ban m repons.